Ou menm k ap swiv biznis la, ou menm ki p ap swiv biznis la, ou menm ki just ap gade koupe lage yo sou rezo sosyo ki pa konprann anyen, m ap fè yon ti miz an kontèks pou nou. Richie di de bagay nan videyo l la ki ekstrèmeman fè mal. Nou pral pale de sa. Kisa k mennen tout pale anpil sa la? Premye sa k mennen pale anpil la la, se ke Klass a Nu Look depi 15 dènye ane yo pran lead biznis la nan bal. Paske pa bliye, se pa de djaz kanaval, se pa de djaz festival. Yo gen biznis la nan men yo nan bal. Pou sa, nèg yo gen de estrateji ke nèg yo anplwaye. Premye estrateji a, se pa jwe an premye. Poukisa yo pa vle jwe an premye? Se paske, premyèman, nan biznis sa, djaz ki sot dezyèm nan, se li ki voye pèsepsyon ke li se pi gwo djaz la. E dezyèm bagay ki genyen ladan l, se ke nèg yo pè fawouch la. Pa bliye ke Klass gen ekip pa l. E Nu Look gen ekip pa l. Donk sa k vin rive, konpetisyon dirèk sa a ke nèg yo al antre ladann nan, medya yo vin jwe yon gwo wòl nan destabilizasyon youn lòt. Litij ki genyen ant Klass a Nu Look la vin fè ke fanatik Nu Look la ap tann Klass jwe an premye pou l fè videyo epi fawouche l. Nu Look pè tou ke yon medya Klass pa just anrejistre l epi fawouche l avè l. Donk nèg yo retire afè jwe an premye a nèt. E sa, li vin deranje tout lòt djaz. On pwoblèm ke Gazzman pale, on pwoblèm ke Shabba pale, on pwoblèm ke Bedjine a Kadilak pale, li pa ka on pwoblèm kounye an lè se mwen ki pale l. Mentnan, sa etone m anpil de ou, man. Poukisa sa etone m anpil de ou? Paske ou pa moun ki konn nan tout pale anpil sa, e sitou lè w ap mennen, man. Lè w ap mennen, ou pa reponn moun. E m pa kwè ke w t ap janm reponn pèsòn moun si Klass te nan pozisyon jodi a kote l t ap fè 2000 moun tout kote, paske n abitye fè sa deja. A remake ke te gen yon epòk m t ap jwe avè w anpil, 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 anpil. M te konn jwe avè w anpil. E lè sa a m te konn anmède Pipo, m te konn anmède Ali. Men sa k fè m te konn anmède nou, mesye, se paske mwen te wè chif yo. Mwen te wè ke gen anpil moun, anpil demand ap fèt pou Klass kreyòl la, Nu Look kreyòl la, donk mwen te anmède Ali e m anmède Pipo pou moun yo vin gade pa kiryozite. Rien de personnel. M twouve fò dwòl ke ou di m mwen fake Richie. Bon lòt jou se nan bal la mwen kanpe m di si ou pa jwe an dezyèm next time nan m pap jwe avè w ankò epi se konsa yon moun fake. Mwen fake paske se nan yon entèvyou ke w tande ke m di, pa ke m pap jwe a Klass non, men nan entèvyou a mwen di ke mwen pa renmen jwe a ni Klass ni Nu Look paske avè nou toujou gon diskisyon de yin yang, kiyès kap jwe anvan, kiyès kap fèmen. Simple as that. Sou pwen sa a, m pa kwè m gen twòp bagay pou m di paske m pa ka jistifye tèt mwen. Piblik la, tout lavi m sou rezo sosyo, piblik la wè jan m viv a moun. Gen de moun ki konnen m depi m piti e m ap garanti w, Richie, se depi m piti m konsa. Jan w wè m ye la, petèt ke w ka pantan sou mwen nan mizik. Se nòmal. E ou konn sa k fè m p ap jistifye m plis sou sa? Ou pa ka genyen lanmou tout moun. Of course, w ap gen moun ki renmen w, of course ap gen moun ki pa renmen w, of course ou mèt fè, ou mèt fè vi w Richie, w ap di tèt ou ou se yon bon moun, yo, moun ki pou pa renmen w lan, l ap still pa renmen w. Anpil fwa, se nan pawòl moun, nan li entre les lignes ke w santi vreman kisa yon moun gen andan kè l pou ou menn. M t ap fè yon entèvyou avèk Carel epi m t ap eseye pwoteje atis ki ann Ayiti yo paske gen yon reyalite. Ayiti nan moman sa yo pa gen djaz ki antre, pa gen djaz ki enterese vin jwe ann Ayiti. E lè m gade sitiyasyon ann Ayiti yo, kòm mwen menm yon atis ki te ann Ayiti tou alepòk, se ke nèg yo pa gen rantre. E mwen te fè yon entèvyou, mwen di, jou Ayiti bon, m ap pare tann pwomotè k pral chèche djaz lòt bò yo, il faut que yo kite ke atis ki ann Ayiti yo derape peyi a anvan, apre sa ya vini. Paske gon pakèt atis ki viv de pen kotidyen sa a ki rele mizik la menm jan avè w, avè m Richie, men ki yo menm pa ka vwayaje. Jodi a menm mwen konsidere m beni, m pa konn pou konbyen tan tou paske Trump ka deside li retire viza nan men m nenpòt lè. Pa bliye m pa ameriken. Men sepandan, mwen te fè sa pou m te pwoteje atis sa yo. E poutan, ou itilize nan videyo ke w fè a, ou itilize sa kont mwen menn. Menm jan avèk tout lòt moun yo, sa vle di se ou ki te dèyè l. E li vin fè m wè tou ke tout ekip ou ap repete menm bagay la. Sa vle di se yon modòd ke Klass pase fò nou kalonnen Ti Joe a sa. Poukisa bro? Pou yon istwa de jwe avan ou jwe apre. Bro, sa etone m de ou anpil. Richie man, mwen pa konprann sa k pase a. Tankou m ap gade Hervé, m ap gade raj ke Hervé ap, lè l ap pale, m ap gade ou menm nan entèvyou a, nivo ke w desann nan, epi m ap rann mwen kont ke menm nan komedi show ke m ale Montréal, ou pran l itilize kont mwen. Nou konn kanpe mesye, n ap gade prezidan de la repiblik, repibliken, ki fè yon blag sou demokrat, oubyen yo fè blag sou prezidan aktyèl la la a, sou yon demokrat. Yo fè, yo fè, yo fè bagay sa yo tout tan, man. E se yon komedi show. M pa t fè yon statement politik, ni yon statement sosyal, se te jis yon paralèl blag. Kòmsi se nan nivo sa vreman ki anndan kè nou ye mesye. Ke ou se Babekyou, ke Arly se Lanmò 100 jou, ke mwen se Ti Lapli. Donk si m te vle di w gang, ou panse m t ap met tèt mwen ladann tou? Ah come on guys. Yo man, you guys are funny man. Kòmsi vreman man, biznis la rive nan yon jan, kòmsi tout sa pou yon pwoblèm de d'attention. Jodi a kote w rive la, ou konn poukisa? Akoz de koupe lage yo. Ou itilize sa e nou ka wè sa chak deklarasyon ke m fè, nou pran l avèk tout ekip nou epi nou fè kapital nou sou li. Kounye a pawòl la se yon kesyon de gwoup WhatsApp ke nou genyen. Bro, se de atis ke nou byen depi 20 tan. Nou te nan goumen, nou te nan polemik, men nou te toujou ret zanmi. Kontrèman a ou menm ki pa gen nivo pou fè sa. Se pa fòt mwen bro, se pa fòt mwen si Shabba ret zanmi m, si Tony Mix zanmi m, si Richard Cavé se zanmi m, si Roberto se zanmi m, si Michael avè m toujou pale, si nou, men nou tout se konsa nou elve, se konsa nou grandi. Konprann ke nou pa gen menm kilti avè w ki leve nan Tropicana Septen youn divize a lòt. Nou menm nou pa gen kilti sa. Donk gwoup WhatsApp sa kisa nou fè? Nou bay blag. Nou pale moun mal ladann. Nou pale tèt nou mal. Nou fawouche youn lòt. Yo, nou diskite de tout bagay ladann. E se menm jan tou, bro. M te fè yon gwoup WhatsApp avèk ou tou. Avèk ou, avèk Arly, avèk Roody Roodboy, avèk Rutshelle, avèk Bedjine Kadilak. M fè l avèk nou tout nan biznis la. M te fè gwoup sa a pou nou te debat sa k ap pase anndan biznis la. Raple w byen, Shabba ki se zanmi m, mwen met Shabba deyò nan gwoup sa a, paske l te atake w dirèkteman pou afè jwe anvan, jwe aprè a. M te di Shabba gwoup sa a pa fèt pou sa, nou pa vin la pou nou montre moun kijan pou yo jere biznis nou. Nou te fè gwoup sa a pou pwoblèm Ice la. Èske w sonje bro? E ekskize m si m te fè l, e ekskize m si w pran sa kounye an kòm yon zam kont mwen. M pa t konnen ke kounye an si w pa ka jwe avèk Klass oubyen Nu Look, se yon enmi ke w ye, ke nou pa gen dwa pale ansanm e ke sa sisite yon mouvman de konplotaj. Why pou w ta yon sijè de konvèsasyon pou nou, man? M ap pale de tèt mwen kounye an. Poukisa pou m ta fè yon gwoup pou m pale w mal? Kèlkeswa sa Bondye ba ou kòm èt imen an, mwen genyen l tou. N ap pale de Ti Dieuzeny la, n ap pale de yon nèg kòmsi m ta di w ki sipè popilè tou. Donk, kisa m ta genyen anplis ou, oubyen kisa w gen anplis mwen pou m ta esansyèlman fè yon gwoup pou m al pale w mal ladan l? Kisa Klass ye konsa anndan biznis la? Yow, m se yon nèg k ap fè kanaval, m fè plato entènasyonal, m popilè sou rezo, m gen 23 zan karyè, m gen 23 zan de siksè, e se pa kado yo fè m kado l. Paske aktyèlman la a, si n ap gade, mwen pami youn nan atis k ap kite plis klasik ki genyen dèyè m de konpa kreyòl la jodi a. Pa gen anpil moun ki gen klasik. Menm jan avè w, byen si. Menm jan Arly, byen si, k ap kite yon pakèt klasik. Donk, guys, reveye nou, man. Reveye nou. Se pa paske nou an bès, se pa paske biznis la ap pase. Dayè, se biznis la menm k ap ki konnen de moman difisil. Se biznis la menm k ap pase yon etap difisil. Richie, pèmèt mwen di w sa paske w pi gran pase m, mwen konnen w konn sa. M pa vin la pou m fè pèsòn moun lamoral, ni m pa vin manke w dega tou. Nan faz nou ye la, ou panse ke entèvansyon sa a se le moman? Nan yon faz kote ke trè byento nou gen dwa pa ka fè moun nan bal ankò akoz de pwoblèm ice, pwoblèm tps k ap cancel, pwoblèm this, pwoblèm that. Ou panse vreman ke gon moun ki pral lead biznis sa a, a diskou sa a ke w fè, oubyen plis moun ap pè bal? Paske la kounye an, jan nou vire l la la, jan w vle vire l la la, se kòmsi m ta di w se lagè ki genyen. W ap fè gè de klan, w ap fè gè sektè kounye an. Donk, èske se sa biznis la genyen? Donk, kòm Klass ap koule, fòk tout moun koule avè l, fòk biznis la koule avè l, se sa w ap chèche? Oubyen w panse ke w pral mennen avèk yon diskou konsa? Èske sa ap chanje atitid mwen kounye an, lè w fè presyon sou mwen a ekip ou, lè m ap tande ekip ou k ap pale, èske sa pral fè presyon sou mwen kounye an pou m jwe an premye? Non. Maes, ann kenbe l konsa. N ap kenbe l konsa. M ap ouvè pou ou, w ap ouvè pou mwen. Li pa oblije ou fin la, mwen fin la, ou fin la, mwen fin la. Non. Li ka 8 sou 10, li ka 7 sou 10, li ka 6 sou 10. Ou ouvè 6 fwa, m fèmen 4 fwa. M ka ouvè 4 fwa, ou fèmen, e vice versa. Men fòk nou rive la. M pa care de atitid ke w ap di m ke ou menm se bal ou ke w fè, ke whatever. Epi gen yon bagay m te bezwen di w tou, ou di w akeyi m, w akeyi m kijan brother? W akeyi m kijan? Ou di m ke lòt jou, non sèlman ke ou akeyi m, men ke anplis de sa ke m pa satisfè ke m vle jwe an dezyèm nan bal ou a. Wilton ki te kontakte m. Wilton antre nan WhatsApp mwen, mwen di misye al jwenn Patrick Fabre. E lè misye antann a Fabrik, m ap tou di bagay la klè jan l ye a, Nou di misye, kisa deal la ye? M pa rantre nan sa. Patrick Fab vin di m ke, listen Joe, n ap jwe bal sa, next bal ke n ap jwe a Klass, Klass ap ouvè. Men kijan deal la te ye. Mwen di misye, ok, pa gen pwoblèm. Men bro, si m te konnen se te bal ou bro, of course m t ap rele w dirèk. Ou konn sa. M abitye rele w dirèk. Of course, non sèlman m t ap rele w dirèk, e dezyèmman tou, si m te konnen se te bal ou ke w ta pral fè tout tole sa avè l, m t ap just touche tout kòb mwen an nèt paske jiskaprezan n poko fin peye m. Depi gen pwoblèm sa Ozetazini an, bal ke mwen fè mwens moun ladann, m ap raple w sa Richie, se bal mwen fè a Klass la. Se li menm ki ban m mwens moun. Ladann nou pa menm fè 300 moun. Kòm se yon djaz k ap mennen w ye, e kòm ou gen foli, kòm si m ta di w ke se bal ou, ke se dis, ke dat. Si se te bal pa w li te ye, ou te trè mal pwomot li. Ou konn sa k fè nou menm nan medya Klass yo n ap di, o, Ti Djo pale twòp, Ti Djo te dwe dis, Ti Djo te dwe dat, Ti Djo te dwe sesi, li te dwe pran desizyon l, li fini a sa. Ou konn poukisa n ap di sa? Paske mwen se yon moun ki pa konfliktyèl. Mwen eseye, mwen eseye, mwen eseye jiskaske m pa kapab ankò. Guys, m pap ba nou manti, se pa jwe m pap jwe avè nou. Of course, l ap toujou yon plezi pou m jwe avè nou. Men gen yon bagay pou nou konprann. Li pa ka bon pou nou sèlman, paske tout moun gen yon biznis y ap jere. Tankou jan m di l, m pa kwè ke se le moment, man. Moman sa a mal chwazi. Pa yon atis tankou Richie. Pa ou k pou di sa. Ou se yon moun ki gen tout klas moun ki apresye w, bro. Mizik ou rive pi lwen ke ou menm ou konnen. Mwen, depi l pa kif kif, fifti fifti, af a af, nou pa ladann. Anpil lanmou pou nou, e anpil griyen dan pou nou, paske nou konnen menm se ri m konn ri, se blag m konn fè, se, you know, humour ke m toujou pote. Anpil limyè pou nou menn, paske nou bezwen sa nan kap sa ke n ap travèse la. Dezole si m te prete tan nou pou nou te diskite de bagay vreman stipid konsa, men m panse ke l te enpòtan pou m te edifye nou. M renmen nou anpil, mèsi anpil. Maes! Pwen pa pwen.